Gwo nouvèl la. Nouvèl m konnen nou tout ap tann nan, ebyen se dosye imigrasyon. Ebyen mezanmi, depi yè nouvèl la tonbe, ebyen gen 20 eta ki anba kontwòl repibliken yo, sitou nan sid, ebyen 20 eta sa yo, yo ale nan tribinal, yo trennen gouvènman administrasyon ameriken an devan tribinal pou li mete fen nan pwogram imanitè sa yo rele, se pa yon viza imanitè, men se yon pwogram, yon pwogram tanporè ki pèmèt ke imigran 4 peyi, Nikaragwa, Ayiti, Venezuela, avèk Kiba, rantre Ozetazini de fason legal pou yo vin travay e nan yon dire ki pap depase 2 zan. Alò, daprè pwogram sa a, repibliken yo twouve ke pwogram nan se yon pwogram, li ilegal sa administrasyon an fè a. Yo di ke li ilegal, se yon amnisti, ke yon amnisti ki ilegal e ke se pa dwa gouvènman federal la pou l fè l, e pou l fè sa, se yon bagay ke Kongrè a vini, men gouvènman an depase limit li lè l fè pwogram nan. Sepandan, gen lwa sou imigrasyon tou ki di ke Depatman Sekirite Enteryè ameriken an li menm, li gen pwovizyon pou li menm, li kapab konsidere sou yon baz ka pa ka, kijan l kapab fè yon gwoup moun oubyen yon moun vini Ozetazini pou rezon imanitè. Men li di ke se pa menm bagay la, paske moun sa yo ke administrasyon envite pou vin antre, ke yo estime kapab dè milye k ap vini, pou kounye a nou konnen gen 30 mil chak mwa, ebyen pou moun sa yo, yo pa t ap kalifye nan yon sitiyasyon nòmal, e kounye a Etazini ouvri yon pòt ba yo pou yo antre. Administrasyon an defann tèt li sou kesyon an, li di ke li menm, se te meyè fason pou l dejwe tantativ anpil, 4 peyi sa yo nou te pale w yo, Venezuela, Ayiti, Kiba avèk Nikaragwa, enben tantativ y ap fè pou yo prezante sou fwontyè a pou yo vin mande azil e pou diminye kantite sa yo, presyon ke administrasyon an gen sou li depi fevriye 2021, enben se yon fason pou te fè bagay la yon fason òdone e pèmèt ke moun yo rantre Ozetazini de fason legal e fason òdone san yo pa riske lavi yo. Se ke nan deklarasyon prezidan Biden te fè, pa egzanp, li di ke pwogram pa l la, se yon pwogram ki koute mwen chè, e sèlman tout sa ke l koute imigran, se pri yon biyè davyon komèsyal pou moun nan vin Ozetazini. Men repibliken yo di non, se pa, repibliken yo mòdikis, e 20 eta repibliken sa yo, kounye a, y ale an jis, y ale nan tribinal, alò, yon peyi de dwa, y ale nan tribinal pou yo mande yon jij pou l kase, e pou l mete fen nan pwogram nan, paske yo twouve ke pwogram nan, se yon, yo rele sa yon chèk blan, ke administrasyon an bay, ke moun yo pa, pwogram nan ilegal pou repibliken sa yo. Antouka, administrasyon fè soti nòt, li di ke gwoup repibliken sa yo, eta konsène yo, enben se moun k ap chache make pwen politik. Sa se yon nòt ke La Mezon Blanch fè soti. Li di ke repibliken ap chache bloke yon pwogram ki bay rezilta, paske omwen li redui kantite moun ki e pèmèt ke moun yo antre nan peyi a fason legal. E vwala ke kounye a yo vle kouche an kwa kont pwogram nan. Donk sa se yon nòt ke La Mezon Blanch fè soti, alò ke repibliken yo, yo se yo menm menm k ap bloke refòm sou imigrasyon an, e se yo menm tou ki pa vle bay lajan pou sekirite fwontyè a. Sa se yon nòt ke La Mezon Blanch fè soti sou dosye sila. Donk se yon dosye ke pita n a fè yon ti pale de li an la, e nou raple w ke dosye sa fè anpil bri an Ayiti. An Ayiti dabò, lè l te fèk anonse a, yon pakèt moun nan tout biwo imigrasyon gen an Ayiti. Bon, pèsonèlman, m pa janm konnen te gen tout biwo imigrasyon sa yo tout kote an Ayiti, ebyen yo chaje a moun ki vin mande, e aktyèlman, selon nouvèl ki soti e ke korespondan fè nou konnen, li ta sanble menm gon peniri paspò, paske li pa sanble pa gen ase paspò pou kenbe avèk demand k ap fèt la, se yon sòt de fyèv. Alò, lè nouvèl la tonbe kounye a la, pou bay demach repibliken yo fè pou yo mande pou kanpe pwogram nan, pou kanpe pwogram nan, ou ka konprann ke reyaksyon pèp ayisyen, pa egzanp, ki yo menm ki se youn nan benefisyè pwogram sa a, ki di ke mezanmi sa repibliken fè nou la, e chans nou te gen pou nou te vwayaje a, men bagay la kouman l ap diminye. Men poko gen anyen deside paske jij la poko, jij yo bay dosye a, enben li poko pran desizyon pou l di èske l ap fikse yon dat pou pati konsène yo, sa vle di ke pou 20 eta repibliken, donk Texas nan tèt mouvman an, èske eta sa yo, yo kapab e pou yo vin defann pozisyon yo, e tou kòm pou administrasyon vin defann poukisa ke li menm li mete pwogram sa sou pye, paske se yon fason pou l pwoteje imigran yo, e tou pou l redui afè imigrasyon ilegal, paske n ap di w ke 4 peyi konsène yo pa kapab al mande azil sou fwontyè Etazini pataje avèk Meksik la ankò. Sepandan, aksyon an jistis sa, li pa gen anyen pou wè avèk pwogram ki deja o Meksik sou fwontyè a, ki se pwogram aplikasyon CBP One ke imigran k ap viv nan nò avèk santral Meksik, ebyen, imigran sa yo kapab itilize CBP One nan pou pran randevou pou vin mande azil sou fwontyè a. Donk, li pa gen anyen pou wè avèk aksyon an jistis la. Aksyon an jistis la vize sèlman pwogram ke Etazini mete sou pye kote ke li otorize sitwayen 4 peyi nou te pale w yo, Nikaragwa, Ayiti, Kiba avèk Nikaragwa, ebyen, peyi sa yo pou yo kapab vini Ozetazini de fason òdone, legal, vin travay pou yon peryòd ki pa depase 2 zan. Donk, se yon dosye ki vrèman cho e m kapab di w ki jan tandans lan ye nan lari a, ki jan moun ap babye, moun ap rele, mande, e poze kesyon pou yo mande kisa k ap pase la konsa. Sa se dosye sa. Dosye sa, n ap vin sou li ankò, n ap gen kont tan pou nou pale de dosye sa, n ap swiv jij la tou pou nou wè ki lè l ap pran yon desizyon e kisa l pral di, èske se yon dosye ke l ap voye nan yon kwen, li di ke l pa vle, men jij sa, se yon jij ki deja ke ansyen prezidan Donald Trump te nonmen, ebyen, misye deja pran de desizyon, deja, li deja bloke plizyè tantativ e plizyè inisyativ administrasyon Biden nan te pran. Donk, sa vle di ke omwen tout moun gen yon ide de jij la, men tout moun, men n ap tann ke li deside. Èske l ap fikse yon dat pou yon odisyon, pou ke de pati yo vin prezante ka yo, ou kisa k ap fèt la? N ap tann, sa se tan pou n tann lè l ap pwononse. Antretan, moun ki gen aplikasyon, donk, an atandan gen yon bagay desizyon ki pran, donk, si w gen aplikasyon w ap fè pou yon moun, kontinye fè li, jiskaske jij la di yon bagay sou sa. Nou pa ka di w sa jij la pral di, paske se yon kesyon de jistis, gen moun k ap rele mande, o, sa k ap pase la, sa k ap rive la, nou pa konn sa k ap pase sèlman. Etazini se yon peyi de dwa, e w ap wè ke pa gen batay, repibliken yo pa dakò avèk pwogram nan, e yo pran wout lajistis kote y al wè yon jij. Yo pa ni al voye wòch lakay lòt la, yo pa ni al voye toya, ni al nan radyo, yo sèlman pran wout lajistis e al mande yon tribinal, yon jij dabò, pou jij la kase e kanpe pwogram nan. Kanpe pwogram nan. Alò, mentnan, alò, yo di w pwogram sa, sa k ap pase la kounye a, se kòmanse yon long batay legal ant administrasyon Biden nan avèk eta repibliken sa yo ki ale an jistis oubyen ki ale nan tribinal avèk dosye sila. Donk, se si jij la pran yon desizyon ke administrasyon an pa dakò avè l, m ap ban n kijan ke sistèm nan fonksyone, ebyen, administrasyon an kapab ale an apèl. E lè l al an apèl, si jij kou dapèl yo ankò pran yon desizyon ke l pa dakò ankò, ebyen, dènye enstans lan, li pral ale nan Kou Siprèm, e Kou Siprèm nan li menm, li pral statye sou dosye sila. E Kou Siprèm nan, n ap di w deja gen yon lòt dosye ki devan l, e ki li gen pou l tande premye mas k ap vini an, se yon menm dosye ankò sou kesyon imigrasyon ankò, e pou yo pwononse sou, e nan ti dife boule ki gen ant administrasyon avèk repibliken yo. Alò, pou nou menm ki te aplike pou TPS, m gen lòt nouvèl pou nou kounye a. E jounal The Register, jounal ofisyèl gouvènman an, yo pibliye se yon dekrè oubyen yo rele l dokiman ki mande kounye a moun ki te nan peyi a jisko 6 novanm 2022, avèk moun ki gen TPS yo, enben, apati de demen, apati de jedi k ap 26 janvye, enben, Depatman Sekirite Enteryè ameriken an ap kòmanse resevwa aplikasyon pou moun ki te gen TPS deja e moun ki pral gen TPS pou la premyè fwa. Donk, apati de demen, e sela pandan 2 mwa, du 26 janvier au 27 mars, ebyen, moun ki te kalifye, sa vle di ke imigran ayisyen ki te nan peyi a avan le 7 novanm, donk le 6 novanm, ebyen, ou kapab kòmanse voye dokiman w, voye aplikasyon an ale nan TPS. Si w pa konnen sa pou fè, chache yon moun, chache yon ajans, chache yon bagay, fè aplikasyon pou ou, e li menm, fòm 821, I-821 an, ebyen li menm li vini avèk yon aplikasyon. Li vini avèk yon kòb, gwo kòb pou peye. Donk ou gen 60 jou pou voye dokiman w bay. Men gen yon bagay ki di nan tèks ke Depatman Sekirite Enteryè a pibliye jodi a menm nan, ebyen li di ke si w te deja nan peyi a, y ap resevwa dokiman w nan, men yo konnen ke pèmi travay ou a ap ekspire le 3 fevriye 2023. Donk, li trè pwobab ke yo p ap gentan voye pèmi travay ou ba ou ankò, yon lòt pèmi, yon nouvo pèmi travay ba ou. Donk, li trè pwobab. Donk, sa yo fè, yo renouvle otomatikman pèmi travay la pou ou k ap ekspire egzakteman 3 fevriye 2024. Tande byen. Bon, y ap voye, donk, si w gen yon pèmi travay, paske w te deja nan peyi a deja, ou te gen yon aplikasyon ki te la, ou te gen TPS, ebyen, pèmi travay la, etan done ke Depatman Sekirite Enteryè a di li pa si ke l ap gentan voye kat de travay, kat pèmi travay ou ba ou pou ke w kapab kontinye al travay, men yo fè yon bagay, yo renouvle pèmi travay la pou ou, li renouvle otomatikman jisko 3 fevriye 2024. Donk sa ba w egzakteman 18 mwa ke administrasyon an te bay pou afè TPS la. Sa se pou moun ki te gen TPS deja, k ap reyaplike ankò. Men fò w voye aplikasyon ke w te genyen an, 821, fò w voye pou reyaplike ankò, pou renouvle l, si w toujou gen entansyon rete Ozetazini. Donk fòk ou voye pou renouvle aplikasyon an. Mentnan, pou moun ki nouvo yo, moun ki nouvo, sa vle di ke moun ki te nan peyi, ki te Ozetazini avan le 7 novanm 2022, ebyen, ou menm, fòk ou voye demann aplikasyon an ale nan espas 2 mwa sa tou, men an menm tan ke w gon chwa, ou kapab voye aplikasyon TPS la ale, se fòm I-821 an, ou voye l ale, e apre ou kapab voye demann danplwa, fòm pou demann danplwa, ki se fòm I-765 lan, se yon demann danplwa li ye, ou kapab voye l apre. Ou kapab voye l an menm tan tou. Donk, ou kapab fè demann lan an liy, ou pa oblije ekri sou papye pou voye yon bagay di, men ou kapab fè demann lan an liy tou. Donk, apati de demen, se la, jedi k ap 26 janvye, ebyen, sèvis DHS la, Depatman Sekirite Enteryè Ameriken, ap kòmanse resevwa aplikasyon pou moun ki gen TP, pou Ayisyen, se pou Ayisyen sèlman, pou Ayisyen ki gen TPS yo, oubyen Ayisyen k ap renouvle, oubyen nouvo Ayisyen k ap antre nan pwogram TPS pou 18 mwa. Donk, se nouvèl sa, m ka di n se bon nouvèl. Donk, nou kapab fè sa. Bon, mwen, si m gen lòt bagay ankò ke m ta renmen di nou. Sèlman m raple nou ke si w te deja nan pwogram nan deja, ebyen, pèmi travay ou a, li renouvle otomatikman. Depatman renouvle l paske li pa kwè ke l ap gentan. Mentnan, si w te gen yon aplikasyon ke w te voye deja e ke w poko resevwa repons lan, ebyen, Depatman Sekirite Enteryè a di ou pa bezwen voye yon nouvo aplikasyon ankò, y ap travay sou sa w te voye a. Y ap kontinye travay sou sa yo te gen nan men yo a, ou mèt pran pasyans, y ap voye yon dokiman, y ap voye dokiman ba ou. Men, pa voye yon lòt dokiman, epi si w voye yon lòt dokiman, tou se yon lòt la, w ap janm resevwa. Donk, si w te voye yon dokiman e ke ou pa t resevwa okenn repons, ebyen, ou pa bezwen revoye yon lòt dokiman ankò. Depatman Sekirite Enteryè a fè konnen l ap kontinye travay sou menm dokiman yo gen nan men yo ke yo poko voye ba ou a. Se klè? M espere ke mwen klè la. Donk, klè la, m reprann sa pou nou. Si w gen yon dokiman, deja ou te fè demann pou aplikasyon, pou TPS, ou te voye dokiman ale, ou te voye lajan ale, tout bagay sa ale, ebyen, ou pa bezwen ankò revoye yon lòt dokiman ankò ba Depatman Sekirite a, paske y ap travay sou menm ansyen dokiman kote ki nan men yo deja. Mentnan, si ou te resevwa dokiman an e ke dokiman an ekspire, mentnan fò w resètifye ankò, sa vle di fò w renouvle aplikasyon 821 ankò pou kontinye. Men sèl sa w gen ladan l, se ke pèmi travay ou a, li renouvle otomatikman jiskan fevriye, jiska 3 fevriye 2024. Donk se 2 gwo nouvèl ke nou gen, 2 gwo nouvèl la, gen ki bon, gen youn ki bon, gen youn ki pa, gen youn ki bon pou moun ki Ozetazini ki nan pwogram TPS la, se tout moun ki te nan peyi avan le 7 novanm 2022. Epi gen kounye a tou, eta repibliken sa yo, eta ki sou kontwòl repibliken yo, yon ventèn, pami yo Texas, Mississippi, Nebraska, Arkansas, e Iowa, Ohio. Finalman, e sou dosye Ikrèn nan, nou konnen gen lontan Ikrèn ap mande pou ke li gen zam sofistike, sa vle di ke aparèy oubyen tank ki ka pèmèt li koresponn avèk Larisi nan gè sa ap mennen, ki deja prèske gen yon, ki pral gen 1 an. Antouka, e finalman, e Lalmay avèk Lèzetazini yo reponn pozitivman pou ke Ikrèn jwenn e tank ke l ap mande yo. Almay dakò pou l bay Ikrèn e tank Leopard 2 a, se yon tank ki trè sofistike e ke Lalmay te yon ti jan retisan o kòmansman, paske l di pou l te bay li. E gen lòt peyi an Ewòp ki te di ke yo menm yo te prepare pou yo te bay Ikrèn, paske yo tout ap pote yon fòm, yon sòt de koalisyon pou ede Ikrèn. Yo pa nan batay la yo menm dirèkteman, yo pa enplike nan batay la, yo pa sou teren an ap batay, men yo nan batay la, sa vle di ke y ap bay Ikrèn sipò lojistik pou ke Ikrèn kontinye batay avèk Larisi, sa yo konsidere yon sòt dagresyon ke Larisi te fè an Ikrèn, sa gen prèske yon lane. Antouka, e selon demann ke peyi sa yo fè, antouka, Lalmay di, bon, e an konsèy dè minis, yo dakò pou ke yo bay Ikrèn e Leopard 2 ke li mande a, se yon zam ki trè trè sofistike, se yon tank ki trè sofistike, ki mennen anpil entèvyou, ki gen anpil presizyon ladan l tou, e ki ta dan de movèz kondisyon, ki pa bezwen anpil, anpil maintenance, sa vle di anpil preparasyon oubyen anpil travay pou fè ladan l, eksetera, pou kenbe kondisyon li bay. Epi, bon, tousuit apre demann lan, ebyen, Lèzetazini reponn tou, li menm tou l ap bay. Alò, m ap di w, Lèzetazini l ap bay 31 Abrams, tank, youn nan tank ki pi sofistike Lèzetazini gen nan asenal li, ebyen, l ap bay Ikrèn 31. Se prezidan Joe Biden li menm menm ki fè anons lan jodi a, e li di li menm, e li pa gen anyen avèk sa, ebyen, yo menm ak tout lòt peyi alye ewopeyen yo, ebyen, yo tout ap pote kole pou yo ede Ikrèn nan batay sa a. Donk, Etazini di l ap bay, gen lòt peyi tou sou kontinan an tou ki di yo menm tou y ap bay Ikrèn e zam sofistike pou ke l koresponn, paske Ikrèn te di ke zam li genyen yo, yo twò, yo ansyen, yo ize, yo pa ka koresponn avèk Larisi. Larisi di li menm, Ikrèn ap peye chè pou bay sa. L ap peye chè pou bay sa yo mande yo, l ap peye trè chè pou li. Dosye n ap swiv pou ou. Se gwo pwen, epi bon, gen jodi a, gen youn nan moun ki te komèt yon fiziyad, ebyen jodi a li gen pou parèt devan tribinal, jodi a pou l al di si wi ou non li se koupab oubyen li pa koupab, eksetera. Donk, se gran pwen, epi nan kongrè a toujou gen ti dife boule ant repibliken avèk demokrat, fwa sa se komite.